Nou nan mwa mas, si w ap viv yon kote ki gen 4 sezon ou konn sa sa vle di. Summer is right around the corner, finally m te fatige ansanm avèk fredi sa. Men bon, tanperati a kòmanse chanje kounya, li pa fè frèt ankò, li kòmanse fè bon, pa d'eskiz, se lè pou n kòmanse sòti pou n al nan gym pou n prepare pou summer a. Summer sa m pap ba w manti pral gen anpil kale kò, oh yes! E fòk gen kò pou kale! Timoun, m ap enjoy mwen, nou konnen se jou dimanch la. M gentan fin fè egzèsis, m pral benyen, m ap lave cheve m pou m kapab prepare pou semèn nan. M pral lave, m ap lave inifòm, paske nou konnen yon fanm pwòp pa yon jwèt. Lè m fini, m ap clean timoun, m limen tout candle m fè andedan lakay mwen byen santi bon, byen fre. By the way, pou moun ki konn ap mande kote m achte bagay ke m sèvi yo, tout sa nou andedan an la, yo soti nan Amazon. Mwen gen yon Amazon Front Store, link lan nan biyografi a, ou kapab klike ladan pou w achte kèlkeswa sa w bezwen. Si w poko follow m nan Instagram, ou kapab fè sa kounya, paske lè m poste nan Instagram, mwen toujou poste link yo nan story m. Timoun, jodi a manje a pa nenpòt kèl manje non, paske m pa t ap kouri, m te pran san m pou m prepare l. It was so yummy.